Aprè yon jounen travay ap bouske lavi, mwen menm ak Lens pa deside rantre lakay. Se wikenn li ye kanmenm, menm si nèg isit vle retire l nan kalandriye nou. Li fè 2 zè 50, direksyon Kanado, se pa lekòl nou prale, ni nan fòmasyon, ni nan seminè. Nou finalman rive 3 zè 2 minit, m sonje jan sa te konn ye lontan, devan tout baryè pwogram, tout kalite moun, tout kalite je, nèg ap rele w agoch adwat pou vin achte tikè, se pa tikè pou pati kite Ayiti, men pou n al defoule n. Anpil bourara, moun ap fwote ak moun, aprè verifikasyon, finalman nou rantre. Nou nan Expojèn, samdi 26 mas 2022, moun sou moun, moun ak moun, moun ak moun moun. Plezi gaye, nou pa kay vwazen, lavi souri ban nou, lavi ap fè n je dou, poutan nou nan kè Pòtoprens. Relasyon Expojèn ak jèn yo koumanse nan ri Chavann nan Pòtoprens nan lane 2020. Twazyèm edisyon an fèt nan lekòl kanado-ayisyen menm jan ak dezyèm edisyon an. Plis pase 40 kreyatè ekspoze zèv yo, bon manje ayisyen, tankou diri ak lalo, pate kòde, tout kalite kreyativite, atis pent, kòdonye, jenn ki konn koud, jenn ki fè atizana, jenn ki nan transfòmasyon. Nou rankontre Kiara Création and Décor. Menm jan pou tout lòt ekspozan yo, Marie Claudette Victor, tout moun konnen sou non Kiara, Kiki pou moun ki nan antouraj li, jenn fanm sa ki nan tèt ekip Kiara Création an, ap prezante biznis li bay jenn yo nan Expojèn. Mwen egzakteman avèk 2 jiska 3 mannequin, mwen te chwazi vini avèk yon koleksyon kalabella e afro. Vwala. Mwen kontan avèk nou nan twazyèm edisyon Expo des Jeunes. Mwen remèsye Mesye Réal ki mete inisyativ sa sou pye. Mèsi, mwen nan tant mwen an akote, nou ka pase. Mwen di tout moun mèsi ki te achte yè, k ap kontinye achte jodi an. M ap tann nou. Mèsi bokou. Tout moun ap pran plezi, sa ki fè kèk retwouvay, sa k ap achte, sa k ap machande, Anpil ladan yo ranpli douvan podyòm nan, se le moman DJ Wayne ap bay plezi. Ki pral lage la? M vle tout moun de men anlè. Èske n ap filme pou mwen? Èske n ap filme ann ale? Plezi ap kontinye, bagay yo vin pi chofe. Moman de KM jèn atis sa vin fè moun yo tounen lento e pwofite mande moun yo sa l ye ti mennaj yo nan mizik li. Se vre nan lanmou pa tonbe pa konkou li fè mal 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 mal. Fòk ou ni pa gon jou w ap jwenn yon moun ki pou vin mete lajwa nan kè. Salut bae. M resevwa bizou, m resevwa kado, m resevwa yeah yeah, m resevwa M ka di nou papi, eh, m resevwa kado. Finalman, vè 7 è 17, premye jounen an tanmen la. Tout aktivite fini, Réal Louis ap pale de satisfaksyon li pou premye jounen Expo Jèn ane sa a. Jan nou la, Isaac, nou la brother, nou la, nou salye w, nou salye Fernando Live k ap swiv nou la. Monchè, sa w di an, ide a vini de Granmèt la ki toujou pote enspirasyon pou nou, pou nou pote bagay e anpil kreyativite. E jodi an, jan w wè l, jan w sot di li, podyòm katye, podyòm ekolye, Expo Jèn, men tout sa yo se yon ekip, m pa mwen menm senpleman, se tout yon ekip ki fè l pou n ateri pwojè a. Mèsi, mèsi brother, monchè, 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 m ap di w, e se avèk anpil satisfaksyon ke m ap gade evenman jodi an, pa rapò a lane dènyè, ane sa, nan kontèks difisil, gen paran, m ap di paran yo mèsi, n ap di Kolèj Kanado Ayisyen mèsi, n ap di tout patenè nou yo ki avèk nou mèsi, e n ap di Radyo Televizyon Karayib mèsi tou paske ki te pwomot pwojè a, e ou menm tou Fernando Live, Isaac, nou tout ekip la ki te pwomot pwojè a. Nan yon kontèks difisil, wè paran yo fè jèn yo vini la, sa montre 2 bagay. Sa montre 1, ke jèn yo anvi viv. Yo anvi viv. Jan m toujou di li, menm jan dwa pou n manje, menm jan dwa pou n al lekòl, dwa pou nou jwenn pen de lenstriksyon, men dwa o plezi distraksyon, o plezi sen, yon aktivite sèn, e jan w wè aktivite sa ye la jounen jodi an la, Tout jèn sa yo reyini, ke se swa dè inivèsitè, dè zekolye, dè pwofesyonèl, tout moun yo reyini la pou nou di, ann kore Expo Jèn. Kore Expo Jèn vle di ki sa? Se dè jèn ki vini avèk dè inisyativ dè pwojè oubyen gen yon ti antrepriz. Pwodiksyon lakay sitou. Pwodiksyon lakay, yo vini, yo vin enpoze yo la pou vin ateri sa, dè jèn aje de 14 a 35 an ki vin fè inisyativ sa. Dimanch 27 mas 2022, dezyèm jou a leve ak karavàn dlo li. Figi l mare byen di, mete tout moun sou dout. Pou kounya la, li 11 è 30, tan an finalman chanje, m pran direksyon Expo Jèn. Bèl ekspozisyon toujou, moun ap vini detanzantan nan yon anbyans enteresan, chak moun ap pwofite moman nan fason pa yo. DJ W fin anime, se moman jenn avokat aktivis DJ Kemissa ap fè moun yo viv talan li. Obed Louis bò kote pa li, jenn atis sa, yon pwodui Podium Katye, ap eksplike jan l kontan nan bèl aktivite sila. Paske m se yon jèn, e sa konsène tout jèn k ap viv nan peyi an. E malgre aletranje, m salye tout fanatik Fernando Live, bon bagay, sètadi mwen menm, m vin la jodi an, se pa sèlman chante m vin chante, men m vin enjoy pou m montre nou ki kalite lakay gen ladan l, ki kalite Ayiti gen ladan l. Gen Real Production e gen Tando, gen Fernando k ap travay, k ap fè yon travay ekstraòdinè pou peyi an. Sètadi mwen Obed Louis, m pa sèlman yon chantè, men mwen renmen akonpanye tout sa k pozitif, tout sa k bon. Finalman, twazyèm edisyon Podium Katye rive nan bout li. Real Louis, yon konbatan, yon pwomotè jèn, ap eksplike jan l kontan de twazyèm edisyon an malgre tout pwoblèm ensekirite k ap ravaje peyi a. Real fè tout vi l ap ede jèn, ba yo bourad, ede yo konstwi karyè yo, swa nan Podium Katye, Podium Ekolye, nan Nwèl Karayib, jodi a nou te nan Expo Jèn. Se vrèman satisfè men, vrèman satisfè mesye. E twazyèm edisyon an, kontrèman a dezyèm edisyon an, paske nou te nan peryòd kovid, e te gen anpil difikilte, men ane sa a, e malgre gen pwoblèm ensekirite, men sa pa anpeche moun yo vin nan evenman an. Kisa sa pwouve, se ke e paran yo dèfwa, jèn yo bezwen dè aktivite, yon aktivite sèn, yon aktivite ki gen anpil sekirite ke yo ka rejwenn yo ladan l tou. E Expo Jèn nan te youn nan okazyon pou paran, jèn reyini, malgre tout pwoblèm ki genyen, e anpil moun etone pou yo wè tout moun ki te lan perimèt sa nan evenman sa, pa rapò a tout pwoblèm nou konnen peyi a konfwonte, men te gen tout moun ki te prezan. Premye bagay pou poze tèt ou kesyon, kisa ou menm ka ofri a peyi w, kisa w kapab bay peyi w, kisa w kapab pote kòm a opòtinite pou devlopman peyi sa, nouvèl Ayiti sa yo n ap chèche a. Paske tou, sa m konstate, nou toujou ap repwoche peyi a pa ba nou, men kisa nou fè pou peyi a? Mwen menm kòmsi Expo Jèn la, tout ekip ki avè m, paske se pa mwen senpleman, se tout yon ekip. Ke se swa Expo Jèn, ke se swa Podium Katye, Podium Ekolye, se yon ekip ki avèk nou ki fè sa pou peyi a. Jèn nan, li bezwen evenman sa yo. Li bezwen ankadreman paske li menm li gentan genyen sa yo ta ka rele avò lan, gen entèlijans lan, li genyen konpetans lan, li genyen foug lan, li bezwen tou senpleman nou akonpanye l pou l ba l yon jan despas konsa. E sa ki pi etonan, Leo, malgre tout pwoblèm peyi a genyen, nou ka konstate konbyen fle timoun ki prezan la. Nou ka konstate konbyen moun paran fè konfyans a evenman. Poukisa? Paske Real Production, òganizatè yo, tout patenè yo te avèk nou, nou te bay yon espas, e espas lan te vrèman yon espas ki vrèman sèn. Lè m di espas ki sèn nan, nou gen ekip ki avèk nou, ki t ap kontwole tout espas lakou an. Menm DJ yo souvan y ap repwoche. Ou ka konstate DJ yo vin la, pa gen anyen de betiz ke yo di. Paske se sa m ta di w, pwomotè a gen yon travay pou l fè tou. Pwomotè a gen yon travay pou l fè. E travay sa n te fè a, lè nou chita avèk B-Mix, nou chita avèk DJ Kemissa, nou chita avèk DJ Way, tout moun sa yo, DJ AW, nou di yo men sa m ta renmen e ofri vrèman a peyi a. E yè sa ki etonan se ke gen anpil moun k ap gade sou rezo sosyo di o, se pa Ayiti, se pa mwen jan m sot di w li an, se tout yon ekip. Bòd ki t ap dirije komite ki te ap evalye timoun yo. Paske jan l te li, okenn timoun pa peye yon goud la. Yo vini, yo enskri gratit e komite a evalye pwodui yo, travay yo a pou n di men ka moun n ap bay posiblite pou prezante jèn yo, talan jèn yo. E se sa n fè la. Katriyèm edisyon, nou gentan ap travay sou li la pou nou ba yon bèl, bèl, bèl aktivite, yon bèl evenman, menm jan a twazyèm edisyon. Bon, mesaj lan, senpleman rete pozitif. Mesaj lan, chak jou nou leve, gad kisa nou menm nou ka ofri a peyi a, pou yon nouvèl Ayiti. Sa n fè la jodi an, tout moun wè pwoblèm ki gen nan peyi a. Men jodi an, tout ekip lan nou reyini, avèk tout risk e tout danje k genyen, nou ofri sa e li reyisi.